bagay la rèd. Non kovid 19 la, oubyen kowonaviris 2019 la soti nan Òganizasyon Sante Mondyal. Yo te bay non sa a pou evite stigmatize orijin viris la ke pou kounya tout moun konnen yo te idantifye an Chin. Se le 31 desanm 2019 ke Lachin te di Òganizasyon Sante Mondyal la viris la ap fè ranpaj nan peyi li. Se pou rezon sa a yo rele l kovid 19 oubyen kowonaviris 2019. Pa bliye abòne sou chanèl sa a, chanèl paw la, kote ke wap jwenn bon jan enfòmasyon sou kowonaviris. Epi, si w gen kesyon tou, ou mèt poze yo, nap fè tout efò pou n reponn yo pou ou. Pou plis enfòmasyon sou nou menm avèk kisa nou fè, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo Kore Haiti Inc.